ka rale yo. Talè, talè. Zanmi entènot, n ap fè w viv mobilizasyon an. Yon pi wo Kafou Rita sou Alpha News. Talè, ban m wè l pa fas. Manifestan yo k ap boule kawotchou pou yo mase teritwa yo. Se konsa sa ap fèt la pou le moman. Y ap boule kawotchou pou yo mase teritwa yo. N ap fè w viv moman sa sou Alpha News. Zanmi entènot ou sou Alpha News. Zanmi m, m wè w kanpe la a drapo sa. Ki kou, m wè dra. Dirèkteman nou prale anbasad amerikèn. E se rezon sa ki fè nou prezan avèk drapo Larisi sa. Pou n al voye yon mesaj bay lemond. Pou n montre entènasyonal lan, pou n montre lemond ke se Etazini k ap kraze Ayiti. Se Etazini k ap voye bal, k ap voye zam pou kraze Ayiti. Jounen jodi a, yo lage Ayiti nan bim. Men nou prezan avèk drapo Larisi pou n al di ke entènasyonal lan, pou n al di Etazini ke nou pa bezwen l ankò sou bout tè sa. N ap tante desann drapo Etazini an pou n mete drapo Larisi an. Paske se Larisi ki te premye rekonèt endepandans nou, li te valorize endepandans nou, men Etazini li menm te pa t ba nou valè lè n te pran endepandans lan. Nan sans sa a, n ap di popilasyon ayisyèn nan rejwenn nou anbasad Etazini pou n al lanse mesaj la. Men, nou pral di Etazini pou l fè yon twit prese prese retire Ariel Henry nan tèt primati a. Fè yon twit prese prese retire esklav domestik lan ki se Ariel Henry, yon esklav domestik k ap fè tchoul oligak lan, k ap fè tchoul Loksidan. Ebyen, Ariel Henry pa ka ret sou pouvwa a. Donk, depi Ariel Henry pran pouvwa a, se masak li fè nan tout geto yo. Se masak li fè nan tout peyi an. Masak Kwadèboukè, masak Kanaran, masak Maryani, masak Kafou, masak Kafou Fèy, masak nan komin Grandsè. Ebyen jodi a popilasyon an di li bouke, li pap ankò, li pa kapab ankò. Ebyen nou pral pote, nou pral pote bòs Ariel yo plent. Nou pral pote mèt Ariel yo plent. Kiyès ki bòs Ariel? Etazini, Kanada, Lafrans. Ebyen nou pral di Etazini resezi l! Si l pa degaje l pran Ariel Henry prese prese nan jou yo la, ebyen mobilizasyon ap kontinye nan tout peyi a. Mobilizasyon an pap kanpe e si Etazini pa tande larezon, si Etazini pa sispann voye zam anndan peyi sa, si l pa kanpe sou afè voye zam voye bal, ebyen nou pral pran anbasad sa an otaj a la manyè de pèp Kongo a, a la manyè de pèp Mali a, a la manyè de pèp Boukina Faso a. Nou pral voye koktèl molotov, n ap voye gaz sou anbasad yo, si w mande larezon. Mèsi nou pap se pa pòtpawòl mouvman militan angaje. Èske Alpha News ap poze yon kesyon, èske w panse ke Larisi ka chanje tout pwoblèm ke nou gen la a? Tande byen, Larisi, Lachin, e sa k fè nou voye kò nou direksyon lagoch. Lachin avèk Larisi, depi yo kowopere ansanm avèk nou, gen kout men yo ka ba nou nan zafè ensekirite a, yo ka ede n rezoud li. Peyi Salvadò kapab ba nou kout men ladan l pou l ede n rezoud li. Peyi Lachin ka ede nou nan pwodiksyon nasyonal nou, ka ede n avanse, kanpe dè izin nan peyi an, kanpe dè lekòl pwofesyonèl pou aprann jèn yo. E donk, e sa k fè nou voye kò nou direksyon vè lagoch pou sove peyi an. Lachin avèk Larisi, 2 peyi sa yo pran pale pou nou anndan Nasyonzini. Yo kanpe pou nou deja nan Nasyonzini, nan Loni pou defann Ayiti. Donk, se pou sa nou prezan avèk drapo Larisi a, pou nou remèsye peyi sa yo. Men kisa y ap tann pou yo mete pye yo pou jan m wè bagay la ap boulvèse la? Donk, jiskaprezan yo toujou, paske m ap di w byen, ke Larisi toujou renmen yon gouvèneman lejitim. Li toujou renmen lè ke son moun ki eli, kounye a la li fè apèl avè l. Donk, kèlkeswa nèg ki eli lan, donk, Larisi ap mete pye l nan peyi an la. Donk, nou pral kòmanse retabli kontak yo. E sa fè w wè senatè Moïse Jean Charles kontinye vwayaje, ale nan peyi Larisi pou l al chèche alye pou. pou sove Ayiti a, paske Etazini, nou nan ale, nou nan Amerik lan la, Etazini pa itil nou anyen, olye pou l ede nou, se detwi l detwi nou, se kraze l kraze nou, li kraze edikasyon nou, li kraze klas mwayèn nou, li kraze pozisyon nasyonal nou, li pa vle n avanse. Olye pou l ede n avanse, li pito finanse Repiblik Dominikèn pou kapab mache sou nou. Militan pa m, Alpha News di w mèsi. Ebyen m remèsye laprès, m remèsye pou bèl entèvyou sa. E mèsi Press News. Alpha News. Ok mèsi. Pou le moman la zanmi entènot k ap swiv nou nan Kafou Fleri yo. Nan Kafou Fleri yo manifestasyon ap. Nou prale. Si y ap mennen m Petyonvil al danse, m pa pral danse Petyonvil. M pral nan anbasad amerikèn. Paske solisyon an pa ka andeyò de pwoblèm. Se anbasad amerikèn, se anbasad amerikèn ki pwoblèm nan, se li ki dwe solisyon. Donk, tout lè n ap goumen pou anbasad la mennen nou. Anbasad la nou prale, paske se Etazini Damerik ki ame tout moun, ki mete zam nan men tout moun pa anba, li mete yo nan klas politik, li mete yo nan klas anwo, li pran peyi a, l fè yo tounen gang pou l ka jistifye entèvansyon militè. Ala kaka! Mwen di l, mwen redi l mil fwa, jou n a wè fòs dokipasyon an rantre sou teritwa papa Desalin nan, nou mèt vin chèche l, n ap fout sa ba l nèt akwe nan mitan lanmè. Sa vle di la, e nan kèk jou k ap vin la, Kenya yo ap vini wi. A men non, se nan tèt pou w l ap vini. E pa nan men teritwa papa Desalin nan. Jamè. Lèzetazini gentan voye kèk materyèl wi pou resevwa nèg yo. Sa se rans, sa se rans, sa se rans. Tande, jou w wè nou kòmanse manje chèf Kenya, ogou feray kòmanse manje yo a, y ap kontinye mouri. Men se pa sou teritwa papa. Men poukisa ogou pa manje chèf bandi pa bò isi yo pou yo ban nou yon souf? Anben nan tèt pa w, se sa w vle konprann. Sa w rele gang nan, e pa nèg anba non, nou konn sa. Sa w rele gang nan se anwo a. E kay gang nan nou prale. Kay Etazini nou prale, bon mwen menm m pral kay chèf gang. E nan kay chèf gang nan m prale. Donk mwen menm m klè, tout nèg konnen m sou lari a, m pa pou kò m, mwen prale. Pwojè a se yon pwojè de pè. Yon pwojè de pè, tout padon pou tout verite. Tout padon. Se yon amnisti jeneral pou nou fè yon konsè dyalòg antant nasyonal pou jwenn peyi nou, pou nou pran nan men. Exercice, nou sonje te gon lè w te fè yon deklarasyon w di Ariel pa pran 2024 wi, jounen jodi a la nou nan fevriye wi la. Jiska mentnan Ariel ap bay pwoblèm wi. Sa se lespri pa w, se lespri pa w, w ap di pawòl pa w, tenten pa w. Men mwen menm. Se sa w te di nou, e pa pawòl pa nou non. Mwen sèlman di Ariel prale. Li prale, m ap eksplike. Ou vle di li pa pase 7 fevriye yo sou pouvwa? Nou menm nou klè, mwen menm m ap fè mistik. Se sa lespri mwen di m. Ariel pa prale paske n ap fè bri non. E pa paske n ap fè bri non. Ah vre, e pa paske n ap fè bri non. Ariel prale paske gon lè pou l ale. E l ap fè yon pasasyon avèk yon pouvwa de tranzisyon ki pou mennen lapè. Se lapè nou prale. Etazini ap kite peyi a. Wè yo kite anbasad yo kite e y ap kite, y ap kite. Sa pou konprann ke Frantz Elbé pa kab dirije nou. Frantz Elbé li menm, li ap finanse bandi yo. Kidonk ki fè m di sa? Paske tout peyi an la, bandi pran peyi an otaj. Frantz Elbé pa di anyen. Olye l di yon bagay, li pito pa chèche sipò entènasyonal la. E nou konnen lapolis avèk lame a ka rezoud pwoblèm ensekirite a. Depi yo jwenn materyèl yo kapab. Mwen konnen nan lapolis, mwen kwè nan lapolis nasyonal la. Yo pa bandi. Jodi a la se Frantz Elbé ki vin kraze enstitisyon lapolis lan. Jodi a mwen kwè ke lapolis lan pral kite nou antre anbasad la pou n al lanse yon mesaj. Nou p ap voye wòch, nou p ap voye boutèy. Men lapolis pa kite n delivre yon mesaj pasifikman. Nou pral a Etazini pou n di Etazini, pou n di Etazini, pou l kite, pou l kite, pou l pran tout ti Ariel Henry nan tèt peyi a. Pou n di Etazini, nou pa rekonèt li ankò. Jounen jodi a se direksyon Larisi n ap chache. Larisi se youn nan peyi ki te konnen endepandans nou avan. Li te valorize endepandans nou. Jounen jodi a la Etazini pase n anba pye. Bon se direksyon Larisi a se solisyon pou chanjman de tout sa k ap pase anndan peyi a jodi a. Tande byen m ap di w, Larisi deja pran anpil pozisyon pou nou deja nan Loni. Donk, depi yon gouvènman lejitim, ke nou pral wè Larisi prezan sou teren an la pou ba nou. Sa li ye, n ap denonse Vladimir Chérubin, ansanm avèk Ronald, ki toujou ap ba nou gaz nan ti manifestasyon ke n ap fè, alò pou nou rive la, pou anpeche nou al delivre yon mesaj devan anbasad amerikèn, kote anbasadè a tounen pòtpawòl, pòtpawòl, pòtpawòl dè moun pou yo kapab fè sa.